Salut à tous, Mèt Friendly Julien. Alò, depi kèk tan la, chak jou m ap ban nou videyo sou TPS Haiti a. Jodi a, m vin avèk trè movèz nouvèl. Movèz nouvèl la, se ke administrasyon Trump lan deside mete fen a TPS Haiti a. E yo mete dat e ke TPS la ap fini a 2 septanm. Donk, kisa yo fè? Yo pran 3 out la, yo mete 2 mwa sou li, 60 jou. Epi yo di ke y ap fèmen TPS a 2 septanm. Alò, ki pwoblèm ke sa genyen, se ke maten an, Kou Siprèm nan, li sot son desizyon kote ke li di ke tribinal e district, de distri yo pa ka pran de desizyon ki gen pòte nasyonal. Sa vle di ke pou ta va bloke Trump la, se tankou m ta di w, fò ta va ale nan tout jiridiksyon kote Ayisyen yo ye. Donk, son de trè movèz desizyon. E kankou n konnen desizyon an fèk pran, donk n ap swiv li toujou pou nou pote plis analiz pou ou. Men, e nouvèl la, se ke administrasyon Trump lan, yo di ke sitiyasyon an Ayiti amelyore, ce qui est complètement ridicule. Lòt jou la, yo di sitiyasyon an tèlman pa bon ke yo p ap bay Ayisyen viza. Men jodi a, yo di ke sitiyasyon an Ayiti amelyore, donk yo mete fen a TPS avèk on dat, e dat ke li efektif la, se 2 septanm 2025. Trè movèz nouvèl pou kominote a. M a pral swiv plis pou m ban nou plis analiz e sa sa vle di kòm konsekans, e depandaman nan ki sitiyasyon moun ye, men nouvèl la son trè movèz.